Si ke w ap travay Brezil, sa ka rive ke ou konn abitye tande mo sa yo. E sa ka rive ke ou poko tande yo. Se de mo ke anpil dè fwa ke Brezilyen konn itilize yo, swa pou yo atire atansyon, e pafwa tou yo konn itilize yo kòm de mo, swa pou yo joure w, eksetera. Donk, ou dwe konnen yo paske se de mo ke w ap tande souvan, pafwa ke sa ka rive ke moun nan di w li, li ri, e lè ke li ri a ou pa konprann sa l vle di w la. Donk, m espere ke ti videyo sa ou va konprann mo sa yo byen. Ok? Donk, san ke n pa fè plis tan, ann ale nan videyo a. Premye mo a ki se puxa saco. Puxa saco a, kòm nou gentan wè tradiksyon an, se an kreyòl sa nou te ka rele souflantchou oubyen flatè. Mo sa, li gen pou sinonim li, se bajulador, adulador. Men, nòmalman, mo w ap plis tande yo itilize a, se puxa saco. Donk, mo sa ke yo itilize nan menm kontèks ke nou konnen an kreyòl la. Pa egzanp, si ke ou nan travay ansanm avèk yon moun, epi li toujou ap pote chèf travay la plent pou ou menm, san ke ou pa fè anyen. Moun sa, li se yon puxa saco. Sa vle di, li souvan al pote plent pou, swa pou yo revoke ou oubyen pou yo kapab ba li yon grad nan travay li. Ann swiv yon egzanp, yon fraz avèk puxa saco. Ele só conseguiu aquele cargo na empresa porque é um puxa-saco. Li jwenn pòs sa nan travay la oubyen nan antrepriz la paske li se yon souflantchou. Donk se tradiksyon kreyòl la. Dezyèm mo nou genyen se fofoqueiro oubyen fofoqueira. Ki se kisa? Ki se tripotay. Paske anpil moun pa konnen kisa mo sa vle di. Men, jodi a ke nou sipoze konnen kisa li ye, ki se tripotay an kreyòl. E mo sa li gen pou vèb li ki se fofocar. E se youn nan vèb ki itilize anpil paske moun yo konn itilize swa pou y ap di entèl li tripotay, oubyen mwen tripotay, oubyen kèlkeswa jan sa ye, yo toujou itilize l. Ok? Ann swiv yon egzanp pou nou kapab konprann kilè nou kapab itilize fofoqueiro. João é um fofoqueiro. Jean se yon tripotay. Si se te yon fi, yo t ap di fofoqueira. Ok? Twazyèm mo ke ou sipoze konnen ke yo itilize anpil nan travay, ki se preguiçoso. Preguiçoso, ki se parese an kreyòl. Preguiçoso, yo itilize l anpil, anpil, anpil lè y ap pale. Pa egzanp, Você é muito preguiçoso. Ou vrèman parese. Si m ap di mwen parese, m ap di eu sou preguiçoso. Ok? Katriyèm mo ke nou sipoze konnen paske itilize l anpil nan travay, sitou pou moun nan sid yo, pafwa yo toujou ap pot plent ban mwen, kisa mo sa vle di? Vadio. Vadio la, li vle di parese. Se, yo itilize l nan langaj pejoratif paske se pa kòmsi vrè fòm kòrèk la. Vrè fòm kòrèk la se preguiçar oubyen preguiçoso. Preguiçar la ki se vèb la, epi preguiçoso ke nou sot wè a. Men vadio, yo itilize l sitou nan langaj pale ki se parese. Ele é um vadio, igual o seu pai. Li se yon parese oubyen li parese menm jan ak papa l. Ok, senp. Dènye a se burro, bourik oubyen sòt. Burro, nòmalman se yon animal, sa nou konnen ki se bourik la. Kòm nou te konnen an Ayiti, le pli souvan yo toujou konpare bourik akoz de lantè li, yo konsidere l kòm yon bèt ki sòt. Donk, menm jan nou te konn di an Ayiti pa egzanp, misye bourik anpil. Yo itilize nan pòtigè, burro, ki se bourik oubyen sinonim sòt. Ann swiv yon fraz. Ele é burro. Li bourik. Sa vle di, li sòt. Donk, sa se 5 mo ki vrèman itilize ke m te pote pou ou, avèk egzanp. M espere ke w te enjoy videyo sa. Pa bliye abòne e pataje avèk yon moun ke ou panse ki ap enterese pou l kapab konnen. E até mais. Tchau!